Frè m, zanmi m, ou menm k ap tande m la a, m ap di w yon bagay, ki motivasyon w? Motivasyon w, èske se pou rete kote w ye a? Motivasyon w, èske se pou rete nan chemen kote ou pa ta swete ye a? Motivasyon w jodi a, se di mwen gen yon kote mwen vle rive. Menm si solèy la cho, mwen pa dwe rete, se pou m avanse. Menm si moman difisil, menm si eprèv, menm si difikilte mwen rankontre, se pou m di, mwen gen yon kote mwen vle rive. Ou menm, pa panse lavi a fini. Pa panse tout bagay fini, paske tout tan gen vi, gen espwa. Bay tèt ou yon direksyon. Pran motivasyon w, motive tèt ou. Pa bay tèt ou pwoblèm paske jodi a ou wè w ap mal mennen, paske jodi a ou wè w pa ka manje yon pen. Si Jezi ki Jezi, nan lavi li te pase anpil mati, poukisa ou menm ou vle di lavi fini? Poukisa w pa leve kanpe pou pran desten w an men? Jèn, li lè li tan. Li lè li tan pou pa dekouraje. Li lè li tan pou pa di sa ase. Li lè li tan pou konnen gen yon Bondye ki egziste. Toutotan Bondye pa di sa fini, se pou toujou gen espwa nan lavi. Se te zanmi w Alteus ki t ap ba w mo dankourajman paske lè li pral jou, li fè plis nwa. Pa dekouraje, Bondye gen plan pou ou tande frè m.